Sa k ap fèt, ti zanmi m yo, sa k ap fèt, kòman nou ye? Bon, mezanmi, a, jodi a la, VIP la, veye lè a, loto 5 chif, loto 3 chif, maryaj, mezanmi, oh, mezanmi, mezanmi, gade, jounen jodi a la, se jounen fè lajan. Ann gade sa k te pase, mezanmi, ann gade sa k te pase. Nan yon ti kwa m lage, m di nou, gade, wè, 62 26 la, ale mete l nan fich nou, epi mete lajan sou li. Wè, mete kote m mete emoji a, al lave lè a avèk 62, depi granm maten nan Jòjya, epi m di n boule 17, sa vle di 17 pou tout jounen an pou boule l, sa vle di la, ann gade pou n wè sa ki te pase, sa n t ap di. Ok, m pral skole pou nou la. Ok, la se kote m t ap esplike yo. M esplike yo. Ou konprann? On ti tèt rèv. Sa w di a, bon, 22 ka tonbe akoz de 27. Ou konprann? Ti tèt rèv sa. Nan rèv Moïse Jean Charles la, la, m wè l ap di m konsa, kankou an pa, kòmsi wè nan rèv la, l ap di m se 77. Pase, jan m wè l ap di m nan, e kòmsi m ta wè, e kòmsi m ta wè kankou nan boul mwen te bay yè a, m te bay 272, M te bay 272 yè, kòmsi m wè nan sa l ap pale avè m, yon bagay konsa, la, men l bwouye, m pa renmen lè rèv m ap bwouye nan tèt mwen konsa, men kòmsi m wè l ap di konsa, a, se 3 sa yo wi nan, tankou yon bagay l ap montre m, men kankou e nan boul bòlèt m te bay yè yo, kankou m wè li nan bagay antre bò zòn 27 yo ou 77, men e sa l ap montre m, men m pa fin chonje bagay la, paske m di w nan la, m gen bokou difikilte pou m chonje rèv yo. Efektivman, se sa ki te pase. Kounye a la, men kote m al chache konpayèl pou li, konpayèl Jean Charles, Moïse Jean Charles, konpayèl J a timoun, li te genyen 57 ladan. Sa vle di, m te di, a, konpayèl Moïse Jean Charles gen 57 e l gen 17 ladan. Epi tou, nou pral wè pi anba, Konpayèl Moïse Jean Charles genyen tou 10 ladan l. E 10 soti, epi konpayèl Moïse Jean Charles gen 06 ladan l. Sa vle di la, sa vle di la, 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 se yon lòt maryaj sèlman nan konpayèl Moïse Jean Charles gentan gon maryaj. Se yon kote li gentan fè 262 deja nan pik 3. Ok, sa se moun kounye a nou pral gade pou nou wè kisa ki te pase ankò. E la, sa se ti maryaj moun yo ap fè. Maryaj, ap fè ti maryaj, men, m pa kache di nou timoun, biw, gason 262 tèt dwat, m te ba ou tèt loto a 262, sa vle di la, plis Moïse Jean Charles te tou genyen 10 ladan, mezanmi. Si nou gade pou nou wè konbyen loto 5 chif ki bay la, jodi an la, bay malè, bay malè timoun. Ok, epi tou nou pral gade pou nou wè la, nou boule nou jòjya, nou boule jòjya, kounye a avèk 5 chif nou tèt dwat, kounye a nou pral pran, nou pral pase pran e Florida. Lè w rive nan Florida, Moïse Jean Charles di meni papa. Moïse Jean Charles parèt la, konpayèl Moïse Jean Charles gentan di bonjou, o pti bonjou, 57 72, 75 lan, bonjou, wè sa m ap di nou an, epi tou 06 60 te nan konpayèl li, sa vle di maryaj, mezanmi, Florida, maryaj. Epi n ap desann ankò timoun, n ap gade sa pou nou ta gen ankò, New York parèt, men mwen, mwen ba, paske manman mwen ba sa timoun, se boul flash depi yè. Yè m ba yo boul flash la, boul flash mwen m toujou di yo kenbe yo pou 24 è. Epi, yè m te ba yo, m te wè 277, li pa t soti yè. Epi nan rèv mwen fè yè swa la, m di yo konsa, men sa Moïse Jean Charles di m, Moïse Jean Charles ap montre m, nan boul mwen te bay yè yo la, ant 27 ou 77 ou 277, ou wè kote m t ap fè n tande voice lan, ebyen se sa m te di VIP a la, men 277, epi m te di yo boule 17. Sa vle di yon lòt loto 5 chif ankò. Mezanmi o, mezanmi o, mezanmi o. VIP a lave lè a, lave lè a, li lave lè a, timoun. Men kote wè, sa vle di la, sa se lè sa kote m te di yo, wè, mwen rale l ba yo, m di konsa, a, sa se sa m te reve a, 277, bon, sa m di se boul flash. Bon, sa m di se li menm Moïse Jean Charles di m konsa, vin rale pou jodi an la, paske nòmalman, se e yo menm li ye. Sa vle di la, VIP a lave lè, fò lave lè a, lave lè a. Ou konnen Ayisyen jan yo ye, ou konn ba yo. Antouka, se sa k te pase nan VIP an timoun, se bingaso sou bingaso, m pa kache di nou, sa w ap tann pou antre nan VIP an, sa w ap tann, sa w ap tann, ou pase nan gwoup, sa vle di m gen plizyè gwoup, m gen yon gwoup VIP entènasyonal, VIP pou moun Ayiti. Bon, moun Ayiti yo se fèt y ap fè, mezanmi yo, nou boule sa, nou lave sa, nou lave lè a. Antouka, ou menm ki bezwen, ou bezwen nou la, kontakte nou, epi ou p ap regrèt, paske gen koze nan VIP a, gen koze, gen koze, gen koze, koze sou koze k ap fèt maten, midi, swa. Sof ke mwen yon ti jan ralanti m sou rezo a, ou konnen jan rezo a ye, avèk moun ki pa tèlman renmen loto dekabès, kankou nou konn tout bagay, men depi nou bezwen m, nou konn ki kote pou n jwenn mwen, n ap kontakte m nan 514 701 0033. Pa bliye mete plus 1 devan telefòn nan, n ap jwenn mwen sou WhatsApp sèlman. Ou bezwen antre sou Patreon, monte sou Patreon, gon link ki sou pwofil TikTok lan la, w ap klike sou li epi w ap wè tout WhatsApp, gwoup WhatsApp yo, monte sou yo. Ale sou YouTube, w ap wè tout enfòmasyon, YouTube Loto Dekabès, abone w pou lè m lage boul gratis yo. Monte sou Patreon, Patreon, lyen Patreon an, li anba tout videyo nou genyen sou YouTube yo. Ou menm ki bezwen jwe ti boul ou pran kou sou nou, gen aplikasyon espesyal pou ou whatever kote w peyi a, kontakte nou, ou p ap regrèt, sa vle di w ap tonbe nan bon bwa. Se vin fè kòb avè nou, se bingazo bzo bingazo. Ok, mèsi tout moun, n a wè pita.